Kisa ki fè rabòday la vin popilè konsa? Nan sekans videyo sa nou pral eseye dekòtike ki kote rabòday la soti e kisa l reprezante nan milye kote n ap viv lan kounya. Rabòday la se yon jan mizikal ki jwenn plas li nan playlist mizik pou fè anbyans sware. Ou pa ka pase yon jounen nan Pòtoprens oswa nan vil pwovens yo pou pa tande yon ti rabòday k ap woule. Ki kote egzakteman estil mizik sa soti? Rabòday se yon mo ki senbolize yon rit nan vodou ayisyen. Nou jwenn li nan rara ki se yon estil mizik tradisyonèl ki la depi epòk kolonizasyon. Yo fete chak ane, pi presizeman avan Pak. Gen yon tanbou ki rele rabòday, se yon enstriman yo itilize pou bay plezi nan yon foul. Yo souvan itilize enstriman sa lè gen manifestasyon. Nan lane 2004, gen yon atis ki rele Fresh la ki se chantè yon gwoup ki rele Voix des Îles ki fè rabòday la tounen yon mereng kanavalès. Sitou avèk mòso mizik sa ki titre M pa nan pale fransè. Nan yon kontèks sosyolojik ayisyen, pawòl mizik sa tradui rapò pouvwa ki egziste nan mitan yon klas sosyal. Fresh la, nòmalman yo rele King Rabòday, se youn nan premye moun ki popilarize estil mizik sa, avèk bèl metafò li konn itilize pou l pale de sitiyasyon sosyopolitik peyi an. Pakont, nan videyo sa nou pral pale de yon lòt estil rabòday ki pi festif, ki bay plis plezi. Kouran rabòday sa, li kòmanse pran kap kò l depi nan lane 2010, pi presizeman aprè goudougoudou, aprè sa n rele tranbleman de tè la, 12 janvye 2010. Se yon estil mizik elektwo avèk bèl ritm. Objektif yo se fè moun danse avèk kèk mizik remikse oubyen enpwovize. Estil rabòday sa vin popilè sitou avèk yon mòso ke yon gwo DJ ayisyen te soti ki titre Anba dekonb. Anba dekonb se yon mòso ki soti de lòdinè, sitou nan peryòd kote te genyen tranbleman de tè, nou konnen ki te detwi anpil kay, ki te tiye anpil moun e ki te vin mete peyi an nan yon sitiyasyon kawotik, sitou sur le plan économique. Malgre anpil moun te anba dekonb aprè seyis lan, rabòday la se te yon fason pou te apize chòk emosyonèl nan mitan popilasyon an pandan ke y ap dekri sa ki pase nan klas defavorize a. Apre sa, rabòday la kontinye ap pran popilarite l nan Ti Sourit. Ti Sourit se yon espas kote moun yo al gade foutbòl nan nwit. Estil mizik sa a vin popilè non sèlman paske jenès la tande l anpil, men paske l asosye l avèk klas ki pi defavorize yo. Rabòday se reyalite moun k ap viv nan katye popilè yo e ki pa gen yon ekonomi stab. Youn nan karakteristik rabòday se veyikile diskou seksis. Yo itilize kèk ekspresyon ki chaje estereyotip, vyolans ak diskriminasyon ki mete an echanj lajan avèk sèks ki egziste ant fanm ak gason. Pa egzanp, gen yon mizik Fè Wana Mache ke atis Monsanto sòti ki remikse pa Tony Mix. Si n ta fè yon ti pale de mizik sa a. Wana fin manje pen a manba w, fè l mache. Wana fin bwè ji alaska w, fè l mache. Kalte pawòl sa yo pa sèlman fè pale de fanm nan yon ang negatif, men tou li refere nou sou yon nosyon de jan e klas sosyal. Se akoz kèk mizik tankou Fè Wana Mache ke popilarite rabòday la enkyetan nan je anpil moun, sitou òganizasyon feminen yo. 15 septanm 2017, ansyen minis edikasyon an, Pierre Josué Agénor Cadet te pwomèt ke l ap entèdi difizyon rabòday nan aktivite k ap fèt nan lekòl yo. 2 oktòb 2018, Ansyen komisè gouvèneman Pòtoprens lan, Clané Ocnan Daméus, te entèdi rabòday jwe nan aktivite k ap fèt leswa, pa egzanp ti sourit. Gen anpil kritik sou koze rabòday la sur le plan esthétique, notamman gen Fritz Gérald Louis ki fè konnen ke rabòday la se yon zèv da negatif. Se yon estil mizik ki meprize valè moral pou l mete an valè sa ki ta sipoze rejte nan sosyete a. Se estil mizik ki mete an valè kèk diskou degradan, machis, devalorizan ki enkyetan anpil pou avni nou. Malgre gen anpil kritik ki fòmile sou estil mizik sa kòmkwa li veyikile anpe diskou seksis, diskriminatwa e estereyotipe, piblik feminen an pa sispann tande rabòday e piblik feminen an jwe yon wòl detèminan nan difizyon rabòday la, nan popilarize rabòday. Malgre karaktè degradan chante yo ki redwi fanm a dè objè seksyèl, anpil fanm se fan enkondisyonèl rabòday. Se tankou nou te ka pran epòk feminis latino-amerikèn yo t ap kritike fanm k ap tande reggaeton, malgre aspè machis lan. Byen avan rabòday la te la, gen anpil mizikològ ak sosyològ de la culture ki abòde konsèp la réception et la représentation culturelle des femmes. Notamman Bernard Lahire ki prezante La sociologie de la consommation culturelle et la réception des biens culturels, ke nou ka konsidere tankou yon distribisyon inegal zèv yo, konpetans yo ak pratik kiltirèl yo. Pou n byen konprann kontèks sosyolojik pou n abòde tematik rabòday la, fòk nou eseye dekòtike de tèm, se mizik underground avèk mizik streaming, ke nou gen pou n prezante w nan yon pwochèn videyo. Mèsi paske w pran tan w, pran swen w pou tande videyo sa. N ap tann ou pou dezyèm epizòd la. Tchaw!